September we met. Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo a. Non pa m se Enrique. Nou tout konnen ke kiyès ki Enrique a. Sa fè lontan mwen pa mete yon ti videyo pou nou sou chanèl lan, dèske mwen te gen pwoblèm pèsonèl mwen. Koz de jan mond lan ap boulvèse. Nou konnen pa bò isit nan Etazini, gen anpil moun k ap mouri chak jou. Sitiyasyon peyi an pa pèmèt mwen fè videyo, m pa ase gen fòs pou m fè videyo. Men jodi a m antre lakay ou avèk ti videyo sa, mwen kwè ke l ap itil ou anpil, anpil, anpil. Pou frè w, pou kouzen w, pou zanmi w, nenpòt moun li ye a, pou zanmi w, mwen kwè ke w ap pataje videyo sa e l ap itil ou anpil. Pou nan moman kwarentena sa, mwen kwè ke anpil, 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 anpil moun ap plenyen yo pa ka jwenn ti medikaman sa. Mwen kwè ke ti medikaman sa l ap itil bèl blòdè m yo, bèl patnè m yo, paske mwen kwè ke n ap jwenn yon rezilta ki efikas e rezilta ap mache pi byen. E w ap jwenn rezilta nan mwens ke yon semèn. W ap jwenn rezilta. Bueno, nou p ap pèdi anpil, n ap antre anndan videyo a. E m ap di mèsi anpil pou tout nouvo abone m yo, a tout ansyen m yo, yon gwo kout chapo ba pou nou. Mwen renmen nou anpil, p ap ba nou manti. Apati de lòt semèn, tout fanatik mwen yo ki gad videyo m yo, ki pataje videyo m yo, mete nimewo nou anba videyo yo. Pa ba nou manti, m pral vide minit sou nou. Voye minit sou nou, mete nimewo telefòn nou anba kòmantè videyo sa, nou pa pèdi sa. Ok? Si w potko abone ansanm avèk chanèl la, abone ansanm avèk chanèl la, ou p ap pèdi sa. M ta renmen pou ta fè fanmi sa, paske kounye a se chak jou m pral mete yon videyo pou ou, pou geri w, pou ba w plis fòs, plis bann nan tout relasyon seksyèl, nan tout sa w ap fè, mwen kwè ke w ap jwenn rezilta sou chanèl sa. Bueno, m vin avèk sèl sa pou nou jodi an, ki se vazlin. Tout moun konnen vazlin, nenpòt kote w ye, w ap jwenn li sou latè beni. Sa pa vann chè pa bò kote m nan, mache sa 2 dola, 2 dola 50. Mwen kwè ke Ayiti, Sendomeng, Chili, w ap jwenn sa chè. Sa ki wòl li? Wòl vazlin sa, se li delache venn ki nan peni w, li fè peni an vini pi long e li fè l vini pi gwo. Men gon jan pou itilize l e gon jan pou sèvi l. Se sa k fè m vin avè l jounen jodi an, pou mwen montre nou kijan pou nou itilize l, kisa pou nou fè avèk kisa pou nou pa fè. Paske sa w ap gade la, se piti l piti, men li gwo nèg. Sa k fè m di li gwo nèg? Pawòl li, sèvis li bay deja e sa li fè. E m p ap ba nou manti, mwen menm m jwenn rezilta. E si ke w wè m vin avèk yon videyo pou nou jodi an, se paske mwen menm mwen jwenn rezilta pa m nan deja. E pa pè, nou p ap pèdi tan, ann antre anndan videyo a pou mwen montre w mirak vazlin sa a fè. Bueno, ann antre anndan videyo a pou nou montre nou kòman pou nou itilize pwodui sa. Mwen kwè ke l ap ba ou plis andirans, plis fòs, epi l ap fè peni an vini pi long, pi gwo, wè jan sa ye. Si w bezwen gen yon bon berejèn konsa, se avèk pwodui sa pou sèvi. E ou pa ka pa jwenn rezilta ladan. Bueno, kijan w ap itilize pwodui sa? Se yon pwodui ki nenpòt moun ka itilize l, li pa difisil pou w konn kòman pou itilize li, wè li. Tou kachte, pou dekachte li. Ou pa bezwen pran anpil. Wè li. Se yon pomad ki trè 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 efikas. E nenpòt sa w bezwen l ap fè li. Ou pran li, ou mete li nan berejèn nan. Waw, ba li yon ti masaj. Pase li nan tout kò li, nan tout espas li. Sa m di w la. Nan la a ou pa bezwen pase li. La pa gen anyen pou l wè ansanm avèk pwodui sa, paske se kò w bezwen. Se longè w bezwen, se lajè w bezwen. Wè li. Lè w fin byen mete vazlin nan ladan konsa. Epi ou pral masaye l, ou pral ba l masaj. Wè li, ba l masaj la konsa. E lè w ap ba l masaj la, fò w ba l masaj la desann. Wè li? Konsa. Pran li anlè, ou desann li. Fèmen anlè, w desann nan. Fè pòz w ap rale li pou ba li plis jèvrin, plis fòs pou w ap desann. Wè li? Ou te mèt santi pomad lan fini nan men w, ou pa bezwen enkyete w, toujou ba li jiskaske ou mèt ba li fè sa pandan 3 minit nan yon semèn. Ou mèt leve, ou mèt fè sa pandan 2 fwa pa jou senpleman. Maten epi aswè pandan w pral dòmi. Ou pa ka pa jwenn sèvis. Ok? W ap fin byen ba l masaj lan konsa, epi w kite towo a byen dòmi. Lè w ap ba l masaj lan, w ale nan kòlèt ki pa dèyè l lan, ou desann li. Pran depi anlè, ou desann li. Pa bezwen moute l non, desann pou desann li paske se longè w ap bezwen. Lè w fin byen desann li konsa, apre sa pou gwosè a, pran yon lòt ti pomad ankò, pase sou kò li, ou fè l konsa. Ok? Gwosè a. Lè w fin fè sa konsa, w a kapab jwenn rezilta ke w ap bezwen an frè pa m. Wè li? Bon. Se ti videyo sa m te Wè li? Ti videyo sa m te pote pou nou pou m montre nou pandan kwarantèn sa pou nou jwenn bon berejèn nou pou nou ka bay sèvis mesye. Wè li? Se yon bagay ki trè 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 fasil. Lè w fin byen ba l masaj lan konsa, ou toujou kenbe pwodui sa pwòp. Ou mete li yon kote ke li p ap gen pwoblèm. Epi, kite berejèn nan travay pandan yon semèn, ou va kapab jwenn rezilta. Aprè yon semèn, ou sipoze vin anba chanèl la pou di m, pou remèsye m, pou di m ke mwen jwenn rezilta a. Mèsi anpil, anpil frè m. Ou p ap pèdi sa. Mwen renmen nou anpil. N a wè yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Mèsi anpil. Tcha tchaw, n a wè ankò. Pa bliye, kite nimewo nou anba videyo sa pou nou ka jwenn ti kat nou, pou nou ka jwenn minit nou nan moman sa la. Pa pèdi sa. Fè nou konfyans, jan m fè nou konfyans. Pa bliye abòne, pataje, kite like, toujou kite nouvo kòmantè anba videyo m yo. Mèsi anpil. Babay, n a wè yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw.